kenbe la. Eskize, dezole, dezole. Pa mwen! Ti gason an. Men sa w ap di m nan pa regade m. Men sa l ye, tankou sa m ba ou. Cheri, sa w fè la? M ap chache w nan tout kay la, m pa wè w. Ah cheri, la m te ye cheri. Ok, men dirèkteman, pandan w ap manyen flè sa la, ou panse avè m? Cheri, ou konnen avè w menm pou m panse, m pa gen lòt moun ankò, e sèl ou menm m genyen. Ok, c'est bien. Cheri, vin pale w. Vin fè ti pale. Pandan Kasti pa la, m gon bagay m ap panse avèk li depi avanyè. Kisa l ye cheri? Mwen anvi pale avè w, men ou konnen Kasti la, m pa vle pale l. Enben ok cheri, esplike m. E sa ap pase nan lespri m depi avanyè, m santi m nwi, e m pè, e m enkyete. Kisa l ye bebe? Sa w konnen k pase? M pa ta renmen Kasti dekouvri ke li pa papa l. Ah cheri, sa w ap di la? Ah kote w soti avèk jan de bagay sa yo w ap vin di m la cheri? Non, laverite, dirèkteman, ou panse ke si Kasti ta rive konnen ke m pa papa l, sa w panse k ap fèt? Kiyès ki pral di l sa cheri? Kiyès ki pral di l yon bagay konsa? M pa renmen sa. Non cheri, m pa konprann ou menm non cheri. Men fò w panse, ou konnen. Ah cheri, m pa konprann, m pa renmen sa w ap di m yo. M pa renmen l. Dirèkteman, an palan de sa, ou pran nouvèl papa Kasti? M pran nouvèl li wi cheri. Okontrè, makèt sa a wè m te fè a, se papa ki te voye kòb la ban mwen pou m te fè l. Kòman? Sa vle di ou fè m manje lajan papa Kasti? Ah cheri, poukisa w fache la? Poukisa w gentan fè tout bri sa la cheri? Ekoute byen, se yon bagay ke m toujou di. M p ap manje lajan moun ki kont mwen. Ah cheri! Pa mwen menm! Oh! Cheri, poukisa tout jan de bagay sa? Ou konnen m pa dakò sa. Ou konnen m pa vle sa. Sa w fè m la èske w wè l bon? Men poukisa tout jan de bagay sa yo cheri? Mwen panse ke se kòb ou touche nan travay ou, fè makèt, tandike se kòb papa Kasti. Ah cheri, ou pa bezwen fache bebe. Si se mwen menm ki fè w sa. Kasti? Bonswa madan Paul. Bonswa. Mesye Paul, kòman w ye? Anfòm wi, Kasti pa la. Li pa la? Non, non. Ah ok mèsi. Lè l vini di l mwen t ap mande pou li tande. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Ou wè sa k fèt la? Se pa vle m vle l non. Se pa okenn oke. Men se kòm m pa vle moun konn sa k ap pase nan fwaye nou. Men n ap jere sa. Wi ok cheri. Men m pa wè w menm non. Se pa abitid. Pou sitou sa w konnen ak maladi sa m pa ka pran anyen. Bon apre sa, ou pa ban m vizit, m pa konn sa k pase. Sa k genyen? M pa ba w vizit. Moun pa soti. Pou moun pa kontamine pitit. Oh oh. Ah ou konnen. Moun pa ka soti pou al nan fèt, nan pwogram, tout sa w bezwen se ret anndan, fò pwoteje. Epi, ou ta avanse pitit. Oh, sa l ye la? Maladi a deyò pitit, pou pa kontamine, konsa nou ka kontamine w. Di, m jis ap pase, m wè w, ou vrèman enpresyone m. Vrèman? Oh, sa k manke w konsa? Ah, m ap panse pitit, m ap panse. Ak kisa? Oh. Bon, ou konnen, m te di w deja, m te rankontre yon jenòm. Pa di m, ti jenòm pandan m te kite w la, a mesye sa w ap panse a non? Oh wi, avè l menm m ap panse wi. Ah bon? Ala nèg gen chans papa. Pou m kite yon moun kanpe, li menm l ap pase pou l vin jwenn ou epi ou gentan damou. Oh kanmenm, fò m ka panse. Bon, bon, bon. Si m wè l nan sans mwen mezanmi, fò mwen ka panse. E bon, e bon, E pa sa monchè, e bagay la wi. M ap panse avèk li, monchè sa vrèman dekontwole lespri m menm. Ale, ann kite sa. An palan de sa, m pral fè yon bagay pou lòt semèn nan m ka rekontwole w. E, Ou poko janm jwenn fanm nan toujou? Avanyè, sa, depi avè m te bezwen rive kote w. E paske m konnen ou pa gen tan, e m konnen non sèlman ou pa gen tan, ou pa gen tan, m pa gen tan. Ou ta rele m sou telefòn motive m menn. Ah, sa va vini, e paske sa, fò m te jwenn avè w menm pou n te ka pale. Ah, pa nou. Alò, e pandan m ap sot travay, ou konnen, epi mwen kwaze avèk yon demwazèl menn. Men m pa konnen, genlè se bagay li ki sot tonbe atè. M annik pa pou m ka rive sou demwazèl la, sa m fè? M bese m pran bagay la atè a menn. Ayayay, men depi kilè w te galan konsa? M konnen menn. Alò, m ale, m konnen m fè figi m chèch, ou konnen. Epi tou, menm kote a m rive, epi tou m di, m salye li, epi M pral ba l bagay la. Sa k pi fè m plezi a, pandan m ap ba l bagay la, m kenbe bagay la nan men l. Ou pa t anvi ba li, men ou t anvi di kèk mo. E pa sa, monchè, pou m ka rive sou fanm nan. Epi, menm kote a, li di, o, mesye, se pou yon bagay w ap ban mwen, mesye? Mwen di, o, eskize m, dezole, dezole. Alò, men, m santi m pral byen pase, men m te gentan pale, men pandan m ap pale avè l, Sa k pi rèd la manzè akonpanye. Ah. Manje rate. Sèlman, non sèlman l akonpanye, lè l rive, m wè moun l akonpanye a s on ti dam, yon kote a l parèt, men l pa mal tou non. Men l pa mal, men yon kote a m wè l parèt, oh, e lè a rive, lè a rive, n apre l di, oh, mesye, salut mesye. Monchè, m reponn li men m p ap ba w manti. Lè nap, lè map, lè l deplase pou l ale monchè franchman menn. Ou nève. Ah, m nève, manzè dekontwole m menn. Mwen e lè m fè m pa m pa gentan pran nimewo jenòm nan. Oh, kijan sa ap dire a? Wè, m pa ba l pa m nan, m pa gentan pran pa l. Wè tout sa se ou k fè sa. Oh, kòman mwen menm nan? Wi, se ou k fè sa, se ou ki ta pral Bon lè a te gentan rive kòmsi pou m te rete tann ou ap dyaloge a mesye sa premye fwa w wè l oh. M gen enpresyon si m pa t gentan rive m t ap tou reponn li wi. Ah monchè, wè, franchman, m pa renmen sa menm, m pa renmen l. Mwen t ap ka renmen l. Oh, M pa renmen l menm. Kounya la, ou fè m pèdi nimewo m, bon kounya la, kòman m pral fè jwenn a mesye sa la? Kòman m pral fè jwenn avè l? M te fè pou pap pada pou ta konn ou te bay nimewo la. Pou pap pada? Oh. M pa konn sa w ap di m nan la non monchè. M pa bezwen konnen. Mwen petèt sa w ap fache avè m wi paske. Ou fè yon moun ki te pral bay nimewo poukisa la? Fòk yon moun nan byen wi avan w bay nimewo pi byen bon ou te mèt gentan ou te ba l non? Èske ou te ba l non pou bagay? Kounya bon teknoloji a avanse se pou n al tape l sou entènèt pou n jwenn li. Ban m mande w bagay, men ki bò l di w l rete? Li di m li rete nan ti vilaj la. Nan ti vilaj la? Wi, nan. Ebyen, w ap konn non l monchè. Kòman l rele? M pa t gentan pran non l non. Ou pa gentan pran non l? M pa raple m non l non. Ebyen kanmenm w ap konn non l, w ap konn kote l rete. Paske ou gen nimewo a nan men w. Non, e apèn m pral pran nimewo a epi tou. Epi tou. Alè, depi lontan konsa jis kounye a? Kilè w kite? M pa t gen tan men. 5 segonn ou t ap mennen yon minit. Li te ka menm mennen w inèdtan ap pale. Ah monchè, w ap mal jwe monchè, bagay pa konsa. Kòman w pral fè di m pou rejwenn li? Ou jwenn yon moun kounye a w kite l ale konsa, kounye a si m byen konprann la, lòt e aprè yon semèn, 2 semèn aprè la, ou pral tounen moun fou nan lari a, ou pral nan mache chèche kay. Men kanmenm, m ap jwenn li. Ou si ke w ap jwenn li? M ap jwenn li e nan vilaj la ye. Depi w gen lajan ou ka fè tout bagay. Se pou sa, lajan se yon pòt dantre li ye. M ap jwenn li. E aprè sa, m ap jwenn li. Paske m ap, paske l di m e nan vilaj la l rete. Men frè m, m ta konseye w jwenn li. Kenbe l, si w renmen l vre. Men si w pa renmen l, pa gaspiye pitit moun yo non. Final kont, nou p ap ka twò E fò n kanpe nan sa wi paske ou konnen bagay la n pral regle lòt bò a. Fò n tou pwofite al regle l wi paske nou pa gen tan, nou pa gen tan. Gen bagay enpòtan pou n regle vre wi men sa n ap fè? Sa n ap fè? Men sa n ap fè, ou mèt fè yon ti tann mwen, m pral fin prepare anndan epi m ap rive kote moun yo, fè yon ti tann mwen. M ap tann ou. Dakò. Fè rapid non. Non, ou pa bezwen enkyete w. Ok frè m. Misye ap jere l mawozo l toujou. On nèg ou di w se yon direktè, kounye a w pa ka sedwi nenpòt moun. A monchè. Aprè ou pa konn konsa fache avè m. Poukisa? Direktè Djo, m kenbe misye, m fouye misye, m pa jwenn anyen nan bous lan non. Non, ou nan erè monchè. Bon sa gen dwa panse papye k nan bous la e mwen k mete yo. On pakèt papye m jwenn nan bous bòt Djo wi. Malè nan bous nèg la, pandan se tan ap di sa. M jwenn yon pakèt. kòb mwen. Epi sa k rèd la ankò, m te gen yon pakèt telefòn kote la. Bon, sa byen jere wi. Oh, pa byen jere m men. Dil la tou gwo, pa di m anyen. Ah, sa m ta pral di w la? Chak lè m fè kou m, ou konn m fè l, ou vin kote mwen, dil la tou gwo, pa di m anyen menm. Ou konn sa w jere ba yo. Ban m di w yon bagay, m wè mwen menm, mwen ta pou Djo, fò m gou sou Djo kanmenm mwen menm. Wi, se, ou wè se tire pou m tire misye, pou m gou sou li mwen menm m ap fè l. Bon, mezanmi, nan kisa Cassy tonbe la menm? Pafwa lè yon gason ap minimize nou nan lari a, yo gen rezon vre. Ou pa ka annik di mwen tou yon moun premye fwa wi, oh li gentan damou, li gentan wè tout bagay parèt an woz pou li. Kòmsi mwen m pa konn sa k rele lanmou an. Genlè fò m ta mete l chita pou m esplike l sa k rele lanmou an. On kote tou, mesye a menm, fò m mefye m de li. Li sanble yon blofè an menm tan sanble yon moun serye. Bon, kòm se chwa Cassy, m ap kite l. E m pa vle mesye a fè pou l desi Cassy. Paske Cassy menm gentan wè tout bagay parèt pou li an woz. E m pa vle mesye a fè lanmou parèt tankou yon blakawout pou Cassy. Oh. Bon. Oh. Taïna. Bon. Sa w gen la w ap pale pou kont ou konsa? Ah, pitit, m pa gen la m panse, ou konnen. Sa w ap panse konsa? Ou konnen, avèk zanmi m nan, ou konnen. Avèk zanmi w? Ki zanmi konsa? Cassy, ou konnen, sa rete pèso. Ok, dakò, men piga m tande w nan yon zen ansanm avè l paske m mande w kisa ou pa ka eksplike m. Ah, nou pa ka nan zen, bon zanmi m li ye, ou konprann? Hee! Ban mwen tire ti tèt linèt la pitit pou m ka tande w byen a sa w ap di m nan. Men w ap bat mwen lakay mwen an? Kòman m ap bat ou a? M te tande lè w t ap pale a. DS. Telefòn, telefòn. M konnen w te tande wi. E poutèt sa w ap mande m pou m rakonte w, m p ap rakonte w paske m konnen landjèz ou yo se moun ou mete plis pase genyen. Sa m pral mete a? Sa vle di yon ti senp pawòl ou pa ka di m? Ou pa ka di m sa? Taïna, m gentan konnen e jounalis, tout lari a pral konn sa w tande a la. Ok, ou mèt kenbe l. La fè w gra tande. La fè m gra menm, la fè m gra menm. Cheri m, fè m konfyans non. Ou mèt fè m konfyans. Ou vle m fè konfyans Taïna? Wi, mwen vle w fè m konfyans. Ou vle m fè konfyans Taïna? Wi. Ou wè sa w tande lè w ap antre lakay mwen an? Ou wè si m parèt nan lari a m tande l, ou wè ti kredi m te fè w la, tout bagay fini nèt. M pwomèt ou, pa gen pèsoswa moun k ap konn sa non ou sot di m nan, dakò? Enben oke. Ki mirak labou bò la? Sa mesye ap mete m pou vin plante m la pou konn. Ou pa di. Li mete w kanpe l ap tann li oubyen l al dèyè yon bagay? Li ban m randevou la. M ap plede rele l nan telefòn. Mande m sa telefòn li di. Telefòn ap sone san repons li pa janm dekwoche. Mwen m ta renmen konn ki repons li pral ban mwen lè sa. Sa fè lontan? M panse gen inèdtan kanpe ap tann misye a la wi. Bon, san dout, li ka toujou ankò nan biznis lan. M konnen w ap defann. Sa vre w ap defann. E pa defann, e pa defann, e pa defann. Se temwen, l ap ba w lòt pawòl pou mwen. Non, se verite. Wi, wi, li nan biznis. Paske ban m di w, bon, ou konn kòman bagay yo ye. Bon, ok. Kote? Ok, sa fini baz. Ban m ti tèt pawòl la. Anben, ou te ka ede m vre, m ap di w. On lè m ap soti ak Asti. Pandan nou kanpe konsa epi yon dam te gen yon enfòmasyon pou m ba li. Kounye a la ou menm, m kite Kasti kanpe. M al jwenn dam nan, m al pale avè l. Ou kwè pitit pandan m tounen, m wè Kasti a yon mesye k ap pale. M gen lenpresyon, si lè a pa t rive pou m te di l ann ale, li t ap chanje nimewo a mesye a. Epi, de sa Kasti di m ankò, li gentan damou mesye a, li gentan wè tout bagay parèt an woz pou li. Men lè a te gentan rive, poutèt sa m pa t ka fè. Dakò, ou konnen m pral fè yon ti soti la, men demen si Dye vle m kwè m ap vin kote w pou m ka fin tande ti rès pawòl yo, ou mèt fè yon ti kenbe, tande. Ben ok cheri, men sa pou m te gen pou m di w la, m gentan fin di w. Li pa dwe konn twòp bagay. Ah, Taïna, ah. Ok, ok, oh. Kiyès ki pral konn sa? Oh, Taïna depi w konnen w bay tout lari a konnen wi. Ah, pa di sa, e pa zanmi m ye. Ah, Taïna m tèlman konnen poutèt sa m gentan di sa. Tout sa m te gen pou m di w la m fin di w li. Kòm ou pa kwè nan mwen, ok, gade wè si w ap tande sa nan bouch yon lòt moun. Ah, Taïna, ok, ou di m ou sot tande sa. Enben ou sot tande pa w la, m gentan konnen lari a konnen poutèt sa m di w mèt ale, mèt ale vre wi. Dakò. Ale. Men pa mete pase gen, paske w ap jwenn ak Asti. Ok. Wi. E kòm ou di m ou la depi sa fè yon bon inèdtan, e pa vre? Wi, se sa. Sa w panse si nou ta, si m ta envite w pou nou ta bwè yon kafe? Di wi. Di wi. Wi. Dakò, se sa m te bezwen. Non, serye, paske m ka konprann sa w ap, sa k ap pase w la la. Men kanmenm, si nou pataje kèk, nou chita ansanm, nou bwè kèk bagay, epi tou, e sa ka ede lespri a. Wè, m dakò, sa w di a se 100 pou 100 verite. A m dakò avè w. Enben, alò. Vin chita. Wi. Ou konn jodi a la lari a menm wi. Ou konnen bòs la, malfini pa jwenn poul li pran pay. Kèlkeswa fason, fò nou fè yon bagay wi. Pa cho non bòs. M kwè nan ou wi. Wi bòs. Enben ok, nou pral pran lari a la, kèlkeswa sa n jwenn nou fezi. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Enben ok. Bon, ou konnen n anfòm wi menn, sa k pase menm, m pa tande w menm non papa. Bòs la, sa k gen atè a la menm? Bon, ou konnen, nèg ap gade. Pa gen chwa non, nou oblije pran fòm atè a bòs la. Ou konnen depi m antre fò m chache w, ou konnen m gen bagay pou m jere menn, m ap gen bezwen w menn. Bòs la, antre a e chache m lan se youn wi, men m pa lan okenn bagay timoun non. Ah monchè! W ap gad sa, ou wè sa? Pa yon bòs ou ye la. Yon bon ti bagay la, pi lèd. Oh shit! Gen bagay, gen bagay. Gen bagay, gen ba. Bon ti bagay la. Bon, men sa k pase la. M pa lan jwèt timoun. M pral gen bezwen w. Ou konn sa m vle di w la wi. E toujou met telefòn ou alèz pou m lè m rele w m ka. Bòs la telefòn mwen pa janm pa disponib. Gade zanmi pa m, bagay yo frè mwen, ou wè peyi a, ou wè eta peyi a pa vre? Bòs la. E ban m montre w yon bagay, ban m montre w yon bagay. Ou wè? Bagay yo pa pa kwè de ekla non. Bon m panse ke si w gen afè sa nan men w bòs la, nou pa ka nan pale anpil. Di m kisa k ap fèt. M ap rele w. Di m kisa k ap fèt. M ap rele w mwen menm pou m di w sa k ap fèt la. Ok? E m konnen w bezwen viv. M ap fè w viv. M vle viv menm. Depi m antre sa m vin fè. Depi m antre nan peyi a ou deja konnen m ap bay tout jèn mwen yo travay. M te dwe wè w fè m kòmanse viv deja. W ap viv wi zanmi pa m. Kijan l ye? Sèlman met telefòn ou nan chajè m kòm peyi Ayiti pa gen kouran. Ou wè sa? Sa pa janm pa dispo m di w. Enben, m ap rele w. M ap rele w. Apa w di l toujou an fonksyon? M ap rele w. Men kisa n ap fè la? Ou konnen bon, sa k pase? Lari a fò n gen kontwòl tout lari a. M pa ka ret la senpleman. Enben, men sa w ap fè. Ou mèt ale epi lè m bezwen w m ap rele w. Pa ban m manti senpleman. Lè m rele w pou m jwenn ou. Ou tande m? Tande. Respè, bòs la. Anpil love pou ou zanmi pa m. Ok, sou ou, bòs la. M ap ba w sèvis wi. Pa gen dèt non. M ap ba w sèvis monchè. M ap jere w. Benchika? Wi. Men yonn ap vini, men yon pizza ap vini, antre sak nan men w lan pou l pa sispèk. Anfòm? Anfòm. Yo, kanpe la. Yo, kanpe la. Bon, wap banm pou kenbe nan kò. Eskize, dezole, dezole. Pa mwen! Ti gason an. Men sa w ap di m nan pa regade m. Men sa l ye, tankou sa m ba ou.